salye près ekrit, televize ki la a, e medya an liy yo. An efè, depi aprè fèt dè pè, mwa de jen, m kwè, santral la te alarè. E pou rezon de karbiran. E dènyèman, pandan mwa janvye a la, nou resevwa yon kamyon gaz ki se 9000 galon pou nou fè santral la refonksyone. Men nou konnen lari a chaje avèk pwoblèm e nou oblije fè emondaj e avan pou nou ta monte sou rezo a. Pa la swit, mwen vin gen yon lòt pwoblèm. Mwen gen yon machin ki ète yon poto sou wout Bòd la. Nòmalman, sa te vin ban nou pwoblèm pou nou pa t ka, paske nou te gen entansyon mete kouran samdi, wikenn dènye la. Malerezman, lè n vin konnen poto a te kase, bon, nou te oblije pa kapab soti sou rezo a. E se sa n ap fè la kounye a la, se reparasyon n ap fè. N ap wè kijan n te kapab repare poto a, paske nou pa ka chanje li, paske poto sa a se yon poto beton li ye. Poto beton yo, se Pòtoprens pou n jwenn yo. Li difisil pou n ta gen yon poto beton ki rantre nan moman la. Se nan reparasyon nou ye la aktyèlman. Sètadi, nou kwè jodi a la nou gen pou n fè yon kolon beton nan poto a. E si sa mache, m panse ke nan wikenn nan la, n ap kapab sou rezo a. Si pa genyen lòt pwoblèm teknik, paske se vre, motè yo la, motè ki disponib yo, yo pa gen pwoblèm. Men, gen dwa gen lòt pwoblèm ki pa depann de motè a, paske genyen pou motè a monte sou rezo a, gen lòt pwoblèm ki kapab genyen. Se lè nou monte sou rezo a, n ap konnen ke nou monte reyèlman. An gwo, mwen retisan paske si m ap fè yon retou, gaz nou te genyen dènyèman, m kwè se te 2 kamyon li te ye. 2 kamyon sa te ozanviwon 16 milyon, 16 milyon de goud. Ò, pandan peryòd ke nou bay kouran an de janvye rive lan mwa de jen, nou te pèsevwa 1 milyon 600 mil goud. Ou wè kòman, m kwè w konprann nan ki eta nou ye, paske kliyantèl la vrèman li pa mache, li pa mache ditou, li pa avanse. 9000 galon gaz, sa depan de nonb dè nou pral alimante pa jou. Nòmalman nou gen yon motè k ap mache paske nou pa tèlman gen chaj sou rezo a, nou oblije mache avèk yon sèl motè. E nou gen yon motè k ap mache, motè sa a boule 65 galon gaz pa è. Si m mache 4 èdtan, m ap boule 260 galon gaz. Si se 4 èdtan li ye, m ap genyen avèk 9000 galon an, paske m pa ka boule tout 9000 galon an, fò m kite yon rezèv, e m ap kapab genyen 32 jou kouran. Ò, 32 jou a, e pa 32 jou afile, paske m p ap ka ale kotidyènman ap bay li, sinon l ap fini lan yon mwa. E se 32 jou, e bese leve, tonbe leve, se fò l la pou 32 jou. Aprè plizyè ane. Pwoblèm CTLN nan rezoud, paske te gen pwoblèm transfòmatè, m kwè semèn dènyè la nou rezoud li. Triplèks la nou repare li, nou rezoud pwoblèm la. Nou se. Wè, ann pran tèt. Sa m pa ka di, m pa ka reponn ou kesyon sa paske kesyon sa se, m panse se direktè jeneral la ki ta ka reponn ou paske se direktè jeneral la ki gen bra politik la, se direktè jeneral la. M ta renmen. Tout peyi a ki ka. Dirèk, sou pakou m. Sou zòn Chanbelan, m kwè se ANACÉ k ap travay la, se pa EDH. Se pa EDH, se ANACÉ k ap travay la. Direktè, se pou li jere. Bagay yo pran yon lòt tournure. Bagay yo pran yon lòt tournure kounye a. Se nòmalman se yon direktè depatmantal, men avèk afè kouran, yo dèyè chanje kouran an soti lan tèmik pase lan swa ewolyèn oubyen solè, sa vle di gon lòt bagay k ap fèt la. Wi. M poko ka reponn ou kesyon sa paske sa w di a m pa, li pa fèt sou mwen. Sa vle di si se te Si se te yon lòt direktè ki te fè, yon lòt direksyon ki te fè l, bon, petèt se li ki pou ta reponn ou. Men si se avè m w ap adrese dirèkteman, ban mwen l epi pou m di w egzakteman kisa. Ki dènyè fwa ou pale avèk direktè jeneral la e kisa nou diskite? E jan estrikti EDH la ye a, direktè jeneral la pa kwafe m dirèkteman. M gen yon direktè pwovens ke mwen menm m pale avèk li prèske chak jou. Direktè jeneral la, se direktè pwovens lan ki pou achemine rapò l genyen de vil de pwovens yo. M ka pale a direktè jeneral la, piske se moun depatman l ye, m ka pale avè l, men se pa sa w panse a. Sa n ap di popilasyon an, se paske gen moun ki toujou menm sa, gen moun ki ensasyab, ki pa janm satisfè. Ò, se yon depans ki fèt pou yo pwodui sa nou bay la, le peu qu'il soit. E m ta mande popilasyon an pou l eseye konprann e pote apui pa l pou n wè si nou a kenbe kouran an nan depatman an. Paske Leta li menm pa pral konsanti tout tan se li pou ap depanse pou l fè kouran, pou l bay kouran nan vil la, tout tan se li k ap fè depans. Ò, li pa janm gon rantre ki omwen satisfezan pou l te kapab renouvle stòk gaz la pou gen kouran nan vil la. Alò, m ap mande kliyantèl la se pou nou tout li ye, e m ta mande kliyantèl la pou la e yon ti jan pi kolabore avèk EDH pou nou peye bòdwo yo, paske dèt kliyan ap peye a la, fakti ki sou bòdwo yo, se de fakti ki la depi, je dirais 2022. Genyen sa yo rele frè dabònman ki monte sou bòdwo a, e nòmalman depi moun nan vin. Ke nou konnen. Nou pa pral lye resepsyon gaz la a sekirite a totalman, li ladan l tou. Men fòk mwen di nou, gaz la, se de konsè avèk Leta ayisyen pou gaz la deplase vin isi a. Se pa EDH pèsonèlman ki pou voye gaz la bò isi a. Se avèk Leta ayisyen pou l trete pou gaz sa a antre bò isi a. Wi. Nou pa kapab ap bay kouran epi nou fini nou kanpe. Men nou pa ka fè l, amwen ke nou gen yon pwoblèm. Si nou ka bay li, se bay li epi gaz la fini, nou kanpe. Kisa w panse k ka fè? Modalite pèman yo, se ta fidelize kouran pou moun yo konnen yo gen pwòp kouran an lè. Men, fòk moun yo konnen tou, kouran yo jwenn nan, se yon lajan ki depanse ki pwodui kouran an. Sa vle di, si nou menm nou pa kontribye pou kouran an perenize, sa vle di n ap toujou rete nan menm sitiyasyon an. Tanzantan, nou jwenn yon ti gaz, nou fè, nou bay yon ti kouran, apre sa nou kanpe. Lè Leta gen mwayen, li achte ti gaz la pou nou, li ban nou ankò, epi e konsa n ap rete. Si gen pwoblèm, si pandan ke n ap fonksyone la gen pwoblèm, swa m al nan yon radyo oubyen m rele yon nèg, m fè konnen men ki sa k pase. Mwen te gen pwoblèm bay kouran.